m al wè si manman m te fè manje. Oh, apa manman m pa fè manje? Se rès manje yè a ki te la li kite la, li pa fè manje. M pa fè anyen kite la chanm grangou la. Manman! Manman! Wi, Christiana. Oh, m pa fè anyen kite la menm manman janm grangou la. Ou te vle m fè manje? Ou te vle m fè manje kanmenm? Ebyen, apa m rete nan kay sa. Depi se pou bouche tè, m pa Depi semèn sa kòmanse se, depi semèn sa kòmanse se manje m ap jete. Ou te vle m fè manje kanmenm, ou pa gen, ou gen kran ou di m te fè manje. Espre m fè, mwen menm, menm lave m pa lave jodi a. Menm jete m pa jete. Pou tèt, pou tèt m fè sa. Wè, menm mwen m pa manje. Pou tèt m fè sa. Poukisa w konnen m fè sa? Ou enkredil, ou pa bon timoun. Ou pa ka fè m jete manje konsa. Genlè w pa mande si lafwa k touye moun deyò. W pa mande sa? Genlè w pa konn sa alèz m alèz konsa? Paske se ou sèl m gon biblo ye, on prensès ye mwen m ap bere ebyen ou k ap fè manje ban m jodi a tande. Frekan. Ou k ap fè manje ban m. Si w vle w ap fè manje w ap ban m bose. Radi. Ou k ap fè manje. Ebyen kote w gen pou ale, kote w gen pou ale. M pa bezwen konnen m pa gen prensès lakay la. M vle m bere w, ou bere m, m bere w. Men chak jou m ap jete manje, ou pa genlè mande lafen sa k deyò. Pase yon bon nèg k ap fasyalite la, k ap touye moun deyò a lafen. Ou ta pou moun te fè manje pou ou, gen kran m te fè manje pou ou. Sou fyèl an m ap pase, ou ta pou se la m ta fè manje pou ou. Ou k ap fè manje pou m jodi a. Frekan. Espre m fè, ou wè menm chodyè m pa lave. M ap gad ak ki figi w ap vin sou mwen. M pa bezwen konnen chofe manje sa ou manje. Ou pa gen papa. Respekte sa w pa gen papa cheri ou pa gen papa. Èske w gen papa? Ou gen moun k ap ba kòb mwen? M gen sa k manje lakay la? M ap mache achte liv bagay moun deyò a la, m ap vin fè manje chak jou jete, alèz m alèz konsa? Oo! Anben fè manje. Ou pa malad non men dayè. Fè manje. M pa ka manman. Fè manje, fè manje cheri, fè manje, ou pa ka fè manje, rete mouri, m pap jete jodi a mwen menm. M pa konn anyen de ou. M pa konn anyen de ou, espre m fè m pa manyen anyen. Depi m maten ti kafe m bwè. M fè espre m pa manje, m pa fè manje mwen menm, m pa fè manje. M pa esklav, m pap travay avè w. Omwen, pitit bon pou manman mwen, manman bon pou pitit, m konnen sa. Men fò w ban m danvi, fò w an seryezite. Chak jou m ap jete, cheri, si w pa ka fè manje, chofe manje sa, manje. Paske mwen menm, prezidan, lajan prezidan pa nan men m, se redi m ap redi kay madanm pou m wè si m a fè 2 goud, oke? Lajan prezidan pa nan men m. Si w bezwen manje, fè manje. Ou pa ka fè manje, rete mouri. Ou pa prensès andedan kay la. M kon, se vre m ka konprann sa, m ka tolere w yon fason, men se si w pa t ap fè m gaspiye, w ap fè m envesti pou granmesi. Si m gen 100 goud la, 100 goud la t ap ban nou 2, t ap ban nou manje 2 jou pou nou de sèl la. Oblije si m ap fè manje, m ap jete, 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 jete. Poukisa? Ou gen moun k ap back up ou, gen moun k ap èd mwen, ou gen moun k ap ban mwen. An bon. Si w gen moun k ap back up ou. Nan men m pa konnen, m pa konnen. Fè manje, chofe sa w manje. Antouka sè m, sa m swete pou ou kòm manman mwen pou pitit, depi w deside w gen 100 goud la ki te ka rete pou demen si Dye vle. Antouka degaje w pran li ay nan bòdèg la devan l achte yon bagay w manje kòm pou Bondye wi, pou konsyans Bondye pa tiye m paske m pap ka gen kè pou m gade w la pou w pa manje. Pou sa w fè a m tap pini w wi. Pran 100 goud la al achte yon bagay sa w vle m pa konn anyen de ou. Ok mèsi manman. Mèsi manman. Mèsi manman. Ok, redi ranm yo sa. Jezi, aba Satan, viv Jezi, aba Satan, viv Jezi, aba. Wi papa, banm fè grimas non senyè. Map peri sou pye. Men manmanm kounya li pa vle fè manje pou mwen akoz de frè Jonas senyè. Banm frè Jonas non Bondye. Tanpri papa. Mwen fèm renmen avèk frè Jonas non senyè. Tanpri senyè. Map fin peri souple. frè Jonas. Tanpri, Senyè. Viv Jezi! M pap bay Satan legen. Jwèt la byen fèk kòmanse. Misye gentan vle mete mi. Jwèt la byen fèk kòmanse. Misye gentan vle mete mi. Gad kijan Satan kreten. Jwèt la poko menm pran fen. Misye gentan pete koke. Jwèt la poko menm pran fen. Kiyès sa? Sè Kris, oh, sè Kris, tann mwen m ap vini, tann mwen m ap vini. Chita la, sè m, chita la pou nou ka pale. Sè Daphné, kòman w ye la? Mwen byen wi sè m, e ou menm di m non kòman w ye? Mwen anfòm. Kòman manman w ye? Li pa twò pi mal non, sè Daphné. Mezanmi, sa m pa wè w menm non. Mwen la. Depi lè nou te sot legliz la, mwen pa wè w. M byen kontan dèske w pase wè m la paske fòk nou pale. Sè Daphné, m gen pawòl pou m di w wi. Wi sè m, ann pale non. Ou wè depi lòt jou, m pa ka manje. Ah, ou wè lè m di w gon bagay la, ou gon bagay. Depi lòt jou m ap plenyen pou di m kisa w gen ou pa vle pale ansanm avè m. Se zanmi w m ye, m se sè legliz ou tou, ou ka pale ansanm avè m, ou ka eksplike m sa w genyen an. Di m non sè m. Manje, li pa kite m mwen. Manje l fè, lè l fè manje yo mwen, m pa manje yo. Men poukisa? Poukisa? M pa konn sa k fè sa, mwen menm bouch a m pa gou byen. Jan w ap pale a sè Chris, ou merite pou jwenn bon lapriyè wi. N a ede m priye legliz la. M ap fè sa pou ou sè m, m toujou fè sa, m pa janm bliye w nan lapriyè. Wi sè, sa k fè m vin kote w la, gen bagay m gen pou m di w wi. Oh, di m li non sè m, m ap tande w wi. Ou rekonèt frè Jonas lontan? Wi, m rekonèt frè Jonas. E se pa pandan m vin legliz la m rekonèt frè Jonas, m te gentan rekonèt li depi avan sa. Di m non, ou gon bagay avè l oubyen? Non, m pa gen avè l, m t ap mande l èske l gen mennaj. Bon, pou byen di w, m pa ka di w si frè Jonas gen mennaj. Paske m poko wè l avèk yon fi, swa legliz la oubyen yon lòt kote, m pa ka di w si frè Jonas gen mennaj. Mete m alèz non sè m, l ap pale ansanm avè w oubyen? Non, li pa pale ansanm avè m non. Si l ap pale ansanm avè w, ou mèt mete m alèz wi, se zanmi w m ye, se sè legliz ou m ye, ou ka pale avè m. M p ap ba w manti sè, yon moun ki te mande m, m mande yon ti fòmasyon pou li de frè Jonas, paske m di w sa, e poutèt sa m mande w. M pa ka ba w yon eksplikasyon fiks pou m eksplike w de frè Jonas, men si se yon moun ki voye w, men di moun nan pou l priye plis, petèt Bondye ta va montre l kiyès moun frè Jonas ye. Ou konnen se sè legliz nou ye, nou pa ka fè anyen san volonte Bondye, se pou moun nan priye plis, pou Bondye kapab montre l kiyès moun frè Jonas ye. Èske chwa sa l ap fè a li nan volonte Bondye? Ou tande sa m di w la, Wi, sè. Anbyen. Sè Daphné, m pa kwè moun sa se renmen l renmen frè a non. Se jis li ke li mande m enfòmasyon de li, fè m di l konsa, si frè Jonas pa gen mari. Ah, ok. Men kòm ou di m moun nan e pa renmen l renmen ansanm avè l, n ap priye sou sa pou nou wè sa Bondye ap di nou. Men, Pandan sa sè Chris, pinga se ou menm bagay la ap pase epi w di m se yon moun non, yon lòt moun wi. Pinga se ou menm frè Jonas ap domine konsa non. Non, m pa renmen frè Jonas. Ou si sa sè m? Ah, m pa renmen frè Jonas. M ta swete se pa li menm ki ba w tout pwoblèm sa. Enben ok, kòm ou di m se pa li menm, n ap swiv pou n wè. Enben ok, enben sè m ale m p ap rete non. Enben ok sè m, ban m al mete w deyò a. Enben n a wè legliz la. Enben ok, pa gen pwoblèm. Priye fò wi. Wi. Dakò. Mesye o, jan m wè sè Christella ap pale la, pinga se frè Jonas k ap domine sè Christella konsa non. Li di m s on moun ki voye l e m pa kwè. Pou dat m rekonèt frè Jonas, m p ap kite se sè Christella ki vin pran frè Jonas. M pral mete kò m deyò la pou m rè frè Jonas, paske yo toujou di konsa, se pa lè w gen dòmi nan je w pou ranje kabann, m pral soti nan lari a la pou m jwenn frè Jonas, pou m pale ak frè Jonas. Mwen menm fò m gen frè Jonas avan sè Christella. Jerry, kòman w ye menm? M byen. Frè Jonas pa la? Wi. Al rele l mwen di se sè Christella k ap rele m nan tande. Silvouplè. Ooh, jodi a. Jodi a, m konnen si Jonas pa pran mwen ansanm avè l, l ap gade pou yon bagay. Frè Jonas, mesye a la mande pou ou la wi. Kisa l di? Li di konsa konbyen sak fè li bay. Se sa la sèlman m gen la. Kèt pou Christella, may kraze piti sa mesye. Mwen di konsa ou mèt ale bay kote w pita. Men ok, mèsi mama. Kèt mesye. Sèl 500 goud la sèlman m gen mesye, se la pou ban nan menm. M pa konprann sa non. Bon m ba la, manzè pa madanm mwen men li pa anyen pou mwen epi li vle kòb nan menm. M pa konprann sa non. Ay, oblije. Kèt mesye, m te gen bi mwen fè gare wi men. May kote misye. Oh, se pa frè Jonas sa m pral lakay li a, m byen bezwen l. Oh, kèt, sa se Daphné wi. Kote w ye la?